Jodi a m pral di w 4 erè ke w pa sipoze fè lè w ap lanse w nan beatmaking ou mizik pwodiksyon. 4 erè sa yo ka fè tan aprantisaj ou an vini ekstrèmman long e se konsèy ke m t ap renmen jwenn lè m t ap debite. Erè nimewo 1 se al dèyè fò nan tout bagay an menm tan. Imedyatman ke w kòmanse aprantisaj ou a, w ap reyalize ke lespri w pi eveye nan yon domèn ke yon lòt. Li gen dwa kreyasyon melodi, li gen dwa kreyasyon drums pattern, oubyen li gen dwa fason w konprann plugin yo ou mikse byen. Reflèks ou kounye a la se ah m pa mal nan sa, ban m gad pou m wè si m ka, non. Pa kanpe yon domèn kote w ap avanse byen ladann pou w al kouri al nan yon lòt. Chak domèn sa yo mennen w vè yon metye ki ka ba w lajan. Si w fè melodi byen, ou ka vin yon loop maker, w ap fè kòb. E li gen dwa vin mak de fabrik beat ou tou, melodi w yo an avan e drums ou yo an aryè. Si w fò nan kreyasyon drums pattern tou, w ap fè lajan. E l ka vin mak de fabrik ou, drums ou yo an avan, yon ti melodi tou piti an aryè. Ou gen dwa pran loop nan men moun, konsa tou ou gen dwa sanple nenpòt melodi ou jwenn. Gon lòt ka ankò kote ou ka kreye yon duo de beatmaker. Entèl ap fè melodi a, entèl ap fè beat la. W ap sezi tande.